guys, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an, Designs ki ansanm avèk nou jodi a. Jodi a m pral pale, m pral ba nou avi m apwopo de sa k ap pase a lechèl entènasyonal e sitou pou Ayisyen yo ki a chak fwa al tante antre o Meksik, yo meprize yo, yo rejte yo, yo bani yo e yo depòte yo an Ayiti. M twouve sa vrèman grav, m twouve sa vrèman biza. E anpil fwa n ap poze tèt nou kesyon, nou menm Ayisyen, kisa nou fè pou nou merite sa? Tout kote nou pase, yo rejte nou. Tout kote nou pase, yo meprize nou. Ale la a Repiblik Dominikèn, se imilyasyon Ayisyen yo ap pran. Bon, Repiblik Dominikèn, nou pa menm bezwen pale de li. Paske se yonn nan peyi, ok, ki fè Ayisyen pase mizè anpil. E sitou, menm pou yon ti bout papye, yon ti bout rezidans, konprann, Ayisyen yo pa ka benefisye de li. So, w ap wè Ayisyen yo ap soufri, y ap meprize yo, yo konn menm tiye yo, rache yo, koupe tèt yo. Bon, pou ka Brezil la li menm, nou p ap fin di gran choz. Paske Brezil plizoumwen, ilèvrè, ou konn Brezil ou pa ka travay, ou pa ka fonksyone, men pa le fèt ke ou gon dokiman legal nan men w e ke yo pa fè w soufri pou yo ba ou l trè rapidman, sa sèlman sifi pou ankouraje w, sa sèlman sifi pou fèmen zye w sou tout lòt pwoblèm ki te kapab prezante. Ok? Men lè n ap gade Meksik mezanmi, yon ti peyi ki pèdi tout valè l, li te nan G8, yo mete l deyò nan G8 paske l manke fè efò. E, yon ti peyi ki pa menm gen yon deviz ki vo yon mèrd. Hein? Kisa Meksik te ye? Kisa Lèzetazini te ye? Lè n ap konpare Meksiken yo a yon seri de gran nasyon, tankou pa egzanp, si n ap konpare Meksiken yo ansanm avèk Lèzalman, lè Ris, Meksiken yo pa vo yon kout pete non. Meksiken yo pa anyen menm. E m panse se sèlman Ayisyen yo ka fè jan de bagay sa. Paske dènyèman m ap gade, m ap tande yon ti dam kòmsi ki viv yon seri de bagay e pandan ke l t al tante travèse Meksik, yo pran yo. Yo fè yo soufri grangou, yo maltrete yo, yo menm ba yo kou. Yo etèn kamera de siveyans yo epi yo ba yo kou. M panse se sèlman Ayisyen yo ka fè jan de bagay sa yo. Pa gen yon lòt nasyon ankò yo ka fè yo. Konparativman avè nou, yo se Dye, yo se dis, yo se dat. Men lè n ap konpare yo ansanm avèk lè Rous, lè n ap konpare yo ansanm avèk lè Zalman, lè Swis, Kisa yon Meksiken te ye? Dayè le Mexique pa yon pi bèl peyi ke sa. Li pa yon si bèl peyi ke sa. Hein? Donk se jis pou montre nou ke nou menm Ayisyen pafwa nou tèlman bat kò nou, nou tèlman pa janm satisfè avèk anyen. Donk nou rive Brezil nou pa satisfè. Nou rive Meksik ankò nou pa satisfè. Donk se Etazini menm pou nou rive. Men èske lè nou rive Etazini an, sa signifi ke nou pa pral travay pou sa? Èske se lajan nou pral keyi? Hein? Èske n ap tou rive Etazini nou tou rich? Okontrè m panse, lè yon moun ou kite Brezil ou antre Etazini, ou pèdi yon pakèt bagay. Gen moun ki pa reflechi avèk sa yo pèdi, yo jis tou senpleman panse avèk kisa yo pral ganye. Lè w ap fè yon deplasman, fò w toujou eseye gade kisa w ap pèdi dabò avan w wè kisa w pral jwenn. E fò w konpare sa w pral jwenn nan, oke, ansanm avèk sa w pèdi an, kiyès m te kapab di, èske ekilib la li vo lapèn? Èske w konprann sa m ap di w la trè byen? Sa vle di ke Moun nan li Brezil, li gon timoun ki gen nasyonalite brezilyen, ok. Donk a lèd de timoun sa sèlman li benefisye de yon pakèt avantaj e y ap fasilite l pou l jwenn travay. Paske si timoun nan gen nasyonalite brezilyen yo p ap janm dakò pou l soufri, l ap travay, l ap fonksyone, l ka fè biznis, li ka fè yon pakèt bagay Brezil e l gentan adapte l avèk lang lan. Bon la le Brezil pa sifi pou li, l oblije al travèse yon fwontyè ki vrèman periye, kote ke gen yon seri de gwo bèt sovaj ki ka manje w, kote ke si w te annafa yon moun li ka tou, li ka tou fini avè w nan wout lan la, pa gen moun, pa gen jistis, pa gen anyen, pa gen sekirite. Donk, se risk sa n ap pran pou n al fè Meksiken yo imilye nou. Men devan nou, Meksiken yo pa anyen. Meksiken yo pa anyen ditou, Brezilyen yo pa anyen devan nou. Paske l-Ayisyen an swa, se yon èt ki gen yon desten de grandè. Se paske n pa konn sa nou vo antan k èt imen. Se paske n pa konn sa nou vo antan k Ayisyen. M ap toujou di nou sa, Dènyèman, m sonje m kwaze avèk yon mesye, ok, epi misye di mwen, monchè ou konnen pwojè m genyen se pou m fè le tour du monde. Misye di se pou m fè le tour du monde, pou m pase Cuba, soti Cuba, m pase Etazini, Etazini, m pase an Frans, donk, Waw! M panse sa se yon bèl pwojè. E anpil nan nou k al nan inivèsite, k ap chèche travay, k ap chèche fè ekonomi, ok, m panse se plis pou jan de bagay sa yo. Pou n fè biznis, pou n vwayaje patou, ok, pou n fè tèt nou plezi. Wi, m konprann. Men m pral poze misye yon kesyon trè enpòtan ki pral mete misye nan ti soulye l, ki pral kole misye. M di misye, ebyen ok, èske m ka poze yon kesyon? Donk, ou deside pou vizite lemond antye, ou deside pou vizite tout peyi ke w konnen ki egziste, men èske w vizite tout zòn ki gen an Ayiti yo deja? Èske w vizite tout vil ki an Ayiti yo? Misye di m non. Èske nou wè yon bagay, guys? Sa vle di Ayisyen an, li poko menm vizite 5 vil ki genyen nan peyi l, 5 vil de pwovens, li gentan wè fò l vizite lemond. Men ki sans sa genyen? Fò w konn tèt ou dabò avan w al chèche konn lòt yo. Hein, fò w konn kiyès ou ye, kisa sa vle di être haïtien. Hein? Kisa sa vle di? Hein? Être haïtien. E ki valè ou gen nan peyi w lan, ki desten de grandè ou gen. Fò w chèche konn bagay sa yo dabò. Hein? Avan ou al chèche konn lòt moun. Donk ou poko menm dekouvri tout vil ki gen nan peyi w, ou poko menm konn anyen de Ayiti, alòske w se Ayisyen. Ou pa konn anyen de tèt ou, ou pa konn orijin ou, ou pa konn pase w, ou pa konn istwa w, epi kounye a ou gentan vle pou vizite lemond. Men bagay la, m panse li fèt de A a Z. Ou pa ka soti nan A, ou janbe tout lèt yo epi ou gentan tonbe nan Z. Donk gon mach a swiv. Hein? Gon mach a swiv. Ou sipoze gon pwen de depa, on pwen darive donk ou sipoze kòmanse konnen tèt ou dabò, ou fin konn kiyès ou ye antank Ayisyen, hein, ou renmen tèt ou antank Ayisyen, ou konn istwa w, ou konn orijin ou, hein, e de la etan ou ka kòmanse chèche konn kiyès lòt yo ye. Ok? Donk, misye kole, misye pa jwenn anyen pou l di m. Donk, m te ka konprann misye pa vizite tout vil de pwovens yo, tout lòt depatman yo. Men omwen m panse misye ta vizite omwen 2 vil. M di misye nèg ki bò w ye? Misye di monchè m se nèg Pòtoprens. M di e vre? M di ki bò w sòti nan Pòtoprens la? Misye di m sòti Dèlma. M di waw, m sòti Dèlma. M di èske w vizite Plato Santral deja? Misye di non, m poko vizite Plato Santral. M di e vre? Sa vle di ke yon kote ki tèlman istorik, y ap pale w de Kapwa Lamò, y ap pale w de Franswa Kapwa, y ap pale w de tout yon seri de ewo, de Kapwa Lamò, hein? Ou poko menm vizite l, epi kounye a w gentan vle al vizite yon seri de lòt peyi. M di misye bon, si w pa vizite Plato Santral, m ka konprann. M di misye m ka konprann, se pa grav ditou. M di misye bon, m pral poze w yon dènye kesyon. Èske w vizite Sodo? Misye di m non, m pa vizite Sodo. M di misye men w tande pale de Sodo, ou tande jan y ap di Sodo se yon sit kiltirèl ke anpil dominiken konn soti la Dominikani vin vizite, anpil blan ameriken, fransè vin vizite, vin benyen nan sous lan, vin pran plezi avèk Ayisyen. M di, èske omwen yon fwa w ale la, ou pran plezi w antanke Ayisyen, ou vizite la deja? Misye di m non, monchè, m dezole, m poko vizite Sodo. Hein? Èske nou tande? M di misye bon, m ap poze yon dènye kesyon pou m fini ansanm avèk ou. M di misye, èske w vizite Akayè, Cité du Drapeau, èske w vizite l deja? Misye di, monchè, m toujou tande y ap di Akayè se yon zòn ki gen yon pakèt, e kijan m te ka di sa, sit e kiltirèl, istorik. Se yon zòn ki vrèman, vrèman enpòtan, paske m tande istwa, e se la Catherine Flon te abite, this that, men malerezman m poko vizite l. M di a monchè, ou poko yon Ayisyen. M di misye, avan w chèche konn lòt nasyon yo, fò ou menm ou se yon Ayisyen tout bon. Yon Ayisyen tout bon, se yon Ayisyen ki konn tout bagay de peyi l, se yon Ayisyen ki vizite yon seri de sit kiltirèl, ki konn nannan, ki konn orijin pèp sa a, ki bò l soti, ki konnen twon kiltirèl li, ki atache a yon seri de bagay. Èske w konprann sa m di w la? Ki vizite, ki konnen, ki ap viv nan am zansèt yo kòmsi ki konn yon seri de bagay. Bon, ou imajine w, ou poko menm konn sa yo, epi ou gentan anvizaje pou w vizite lemonn. M panse avan w vizite lemonn fò w vizite lakay ou. Avan w chèche chanje lemonn, fò w chanje lakay ou. Avan w chèche dekouvri kijan lòt nasyon yo fonksyone, kiyès yo ye, m panse fò w konnen ou menm kijan pou w fonksyone, kiyès ou ye. E se apati de se moman, lè w fin konn kiyès ou ye, oke? Lè w fin konn kijan pou w fonksyone, lè w fin konn istwa ou, lè w fin konn pase gloriye sa, oke? Lè w fin konnen ki mirak nou te akonpli dan le pase, ki kantite viktwa nou te ranpòte sur les Français, sou tout yon seri de nasyon, e ke nou te ede yo konbat pou yo pran libète yo, e ke jounen jodi a, se yo menm ki bezwen imilye nou. M panse, otomatikman ou fin konn sa, ou fin vizite, ou fin dekouvri tout richès ke w gen lakay ou, tout valè kiltirèl, tout koulè lokal yo. E se apati de se moman, ou pral kòmanse konn kiyès ou ye. Ou pral kòmanse mache tèt wo. Ou pral kòmanse dekouvri, ou pral kòmanse vin wè ke tout lòt peyi sa yo, yo pa gen anyen d'ekstraòdinè ke nou. Sof ke yo menm, yo te gen yon pase gloriye tou. Yo te gen yon istwa, yo chèche konnen l. Ok? Donk, lè w konn istwa ou, sa pèmèt ou, ou ale vè lavan. Lè w konn pase ou, ou aksepte ou antanke Ayisyen. Sa pèmèt ou fè anpil pwogrè. M panse fòk nou aprann aksepte tèt nou antanke Ayisyen. E aprè nou fin gade videyo sa, m panse ke sitiyasyon sa ap chanje. De kesyon pou moun, ou pa konn kisa w vo antanke Ayisyen, ou al fè bèt manje w, ou al fè reken manje w. Hein? Sa se yon wont ke l ye. Gade tout bagay nou gen la, gade tout sa nou ka fè. Humm m mèt di nou Ayiti son teren vyèj li ye wi. Gen anpil bagay ki poko gen an Ayiti non. Menm jan w tande yo di pa egzanp la, gon seri de gran biznisman, gran milyonè an Ayiti, depi yo fin antreprann yon biznis, yo pa dakò pou ankenn lòt moun antre nan biznis la, paske sa se sektè pa yo, se yo ki te premye entegre ladan l. Ebyen se menm jan tou, gen pakèt lòt sektè ki poko gen moun entegre ladan yo. Gen pakèt teren k ap gaspiye an Ayiti. Nou ka fè an pakèt bagay. Gen pakèt antrepriz, gen pakèt tip daktivite ki poko egziste nan peyi a non. Nou imajine tout, tout, tout richès nou gen nan men nou. Nou imajine tout opòtinite nou gen nan men nou. Nou imajine kantite bagay nou ka fè. On peyi w ap fè biznis, ou pa vrèman gen taks w ap peye. Hein? Ou pa gen leta k pral baw pwoblèm ou fè ti biznis ou ti bagay ou anba chal e wap antre lajan. On peyi ou ka milyonè san ke yo pa takse w. Ayiti se sèl peyi ou ka milyonè an kachèt la wap jwi tout lajan ou pa peye yon gout taks non. Ki lòt peyi k pral fè sa pou nou ankò? Kilè nap konprann se yonn nan peyi ki ka fè pèmèt nou, ki ka pèmèt nou milyonè pi fasil? Hein? Donk, tout sa nou wè, se pou nou ale Ozetazini, pou nou chita nan yon kay ki gen kouran 24 sou 24, wifi, pou n ap fè TikTok, souke bounda nou, voye bay, bay moun Ayiti cho, fè yo egri, fè yo fistre. Men nou pa panse ke lakay nou, nou te ka fè plis ke sa. Nou te ka transfòme Ayiti sa n ap gade a an yon paradi. Epi pou n atire touris vini. E poutèt sa mwen menm Destiny Djipè wi la. Ayiti pa l la diferan. An nou aprann ankouraje. M ap tou, m ap tou pwofite fè mesaj sa pase tou. An nou sipòte Djipè wi ki lanse yon bèl mesaj ba lajenès ayisyèn. Kote l di, Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye manman. Nèg la konn tèt li. Li konn kisa l vo antanke Ayisyen. Li pa pral fè yo imilye l, meprize l pou granmesi. E si l te pran menm chemen avè nou, petèt ke l te ka pa reyisi vin yon atis jan l ye jodi a la. Pandan ke gen nan nou k ap tiye tèt nou pou e pou n al Meksik, tiye tèt nou pou n al fè lyon manje nou nan forè pou n al Etazini, genyen ki reziye yo k ret ann Ayiti k ap bat pou yo devni chantè, k ap bat pou yo devni star, k ap bat pou yo vin DJ, k ap bat pou yo itil peyi a yon bagay. Bon imajine w si nou tout fin ale, kisa Ayiti ap devni? Anpil fwa w rive Etazini, se yon gwo djòb ou pral jwenn vre. Anpil fwa w rive Etazini, se dous lavi a dous vre. Hein? Se fake aparans wi, w ap redi venn dèyè w ap travay di epi w ap bay moun cho sou Facebook, w ap bay moun cho sou TikTok. Nan sans sa, mwen menm sipòte J-Perry anpil. Ayiti pa l la, Ayiti pa nou an vrèman diferan. Nou ka fè anpil lajan, nou ka fè anpil milyon, men fòk nou konnen dabò kiyès nou ye, kisa Ayiti reprezante, fòk nou konn istwa nou, fòk nou konn pase nou, fòk nou konn twon kiltirèl nou, orijin nou, kisa nou genyen kòm valè, kisa nou genyen kòm richès. Anpil fwa yo di nou se min petwòl, min lò Ayiti genyen k ap mi, ki pete anba lanmè, se sa yo ki richès peyi a. Yo ba nou manti. Mwen menm m ap di nou sa, yo ba nou manti, kategorikman. Vrè richès peyi a se jenès la. Menm ke peyi a te gen tout richès, li te gen lò, li te gen dyaman, hein, li te genyen sesi, li te gen sela. Vrè richès peyi a se jenès la. Paske san jenès, san resous imèn, nou p ap ka fè anyen ditou. Hum! M pa konn si n konprann sa m ap di nou la a. E dezyèm richès nou kapab di ke tè sa a li genyen se yon tè ki trè fètil. E pa tout peyi non ki gen tè sa a ki fètil tankou Ayiti. Se yon tè kote ke nenpòt sa w plante ladan l li bay fwi. Ou plante bannann li fonksyone. Ou plante patat li bon. Ou plante yanm, malanga l bon. Se pa tout peyi. Gen peyi, gen de zòn ladan yo ki pa fètil ditou. Donk yo oblije gen yon zòn espesyal pou yo fè jaden, pou yo fè plantasyon. Ayiti nenpòt kote w fè plantasyon, mwen, se mwen menm menm ki di w sa. Nenpòt kote w fè plantasyon an Ayiti, w ap rekòlte. Sa ka rive, tè a li pa vrèman konpatib avèk tip de semans lan. Sa vle di li gen dwa pa bay fwi, li gen dwa ou pa rekòlte egzakteman jan w ta dwe rekòlte a. Men kanmenm, nenpòt kote w plante an Ayiti, w ap rekòlte. Donk, nou wè tout sa nou genyen kòm resous, nou wè tout sa nou genyen kòm richès, men nou pa pwofite de yo, nou pa fè anyen avè yo. Nou jis lage yo, nou jete yo, epi lè fini nou fini. Nou rive o Brezil toujou, nou plen opòtinite devan nou. Anpil richès toujou, anpil resous nou te ka pwofite, nou te ka eksplwate yo pou nou fè lajan. Donk, otomatikman nou tande Etazini ouvè, gen opòtinite pou nou pase pa raje. Bon, nou riske, nou jete tout opòtinite sa yo, tout avantaj sa yo, epi nou file. Rive Etazini ankò, nou ta tande bon, ann di yon bagay ki p ap janm rive, ki petèt poko ap rive. Si sa ta rive etan Ayisyen Ozetazini, epi gon gè ki deklannche, epi Etazini pèdi grand pwisans li an, tout Ayisyen sa yo, nouvo peyi, premye, peyi sa k pral eli premye grand pwisans lan, ok, yo tout ap kouri lage Etazini, yo pral jwenn li. Donk nou se yon pèp natirèlman ki engra. Se pi gwo defo nou sa, nou engra. Nou engra, nou pa renmen tèt nou. Epi kijan nou ye? Nou krezi pou avantaj, nou krezi pou bèl vi, san ke nou pa imajine ki kantite, ki konsekans sa ka genyen, ki kantite kòb sa ka koute nou. Nou tout reve pou nou nan yon kay Etazini, pou n ap fè bèl TikTok, souke bouda nou, fè moun wè n ap mennen, fè moun wè n ap byen viv. Alòske nou fin viv Ozetazini, aprè yon 70 an la n mouri, ou konprann sa m di w, nou pa kite omwen yon 500 mil dola sou kanè nou, paske Ozetazini tout ti kòb ou travay la yo pran l nan men w ankò nan kay, yo pran l nan men w ankò nan manje, ou pral met frechè, ou pral gen gwo telefòn. Ki benefis ou pral fè? Tandiske yon sitwayen ki an Ayiti, m ba w garanti, yon sitwayen k ap viv an Ayiti, lè l gen 70 an, l ap gentan gen tè, l ap gentan gen kay, l ap gentan gen machin, e l ap gen anpil fòtin ki sou kanè l pou pitit li jwi. Anpil moun ki Ozetazini, lè yo fin granmoun, se Ayiti yo vin mouri pòv wi. Nou pa konn sa? Paske lè yo Ozetazini, se yo menm ankò k ap okipe fanmi yo Ayiti, se yo menm ankò kòmsi k ap ede moun Ayiti, k ap voye kòb Ayiti, y ap ede tèt yo, yo gen tout yon fanmi sou kont yo. Ki benefis ou pral fè? Menm kote gen metye. Hein, w ap pral travay Etazini, ou fin travay, yo fin epuize w, epi yo voye po w al mouri, al tere an Ayiti? Oubyen yo antere po a, po kanda a. Yo antere l Ozetazini. Donk se sa, e vi sa n renmen. Ok? Se yon vi luxueux pou n ap fè moun wè. Donk poutèt yon ti solèy, yon ti pousyè, yon ti ensekirite, nou tout kouri n ale. Men ban m di nou byen, si Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, le chinwa, si nan epòk Lachin t ap travèse gwo pwoblèm sa l t ap travèse a, li te chwazi pran lafwit pou l ale nan an Almay oubyen pou l ale an Frans, pou l ale nan kwakseswa peyi, ou panse Lachin t ap janm kote l ye a? Non, fò l te rete pou l te fè yon revolisyon. E sa m ap di nou. Nou panse si Jean Jacques Dessalines, si tout ewo sa yo ki te konbat pou nou an, lè bagay yo te mare, yo tout te mawon, tout esklav yo t al mawon, yo te sove, yo pran bato y al nan lòt peyi. Nou panse jounen jodi a Ayiti t ap kote l ye a? Men fò n aprann panse. Hein, moun nan konn pral Etazini, li pa menm konn sa l pral fè. Li pa verifye sou entènèt, men ki tip danplwa ki gen nan zòn li prale a, èske l ap ka al nan inivèsite. Se jis ke l bezwen gen dola nan men l pou l ap spend, pou l gen dola. Ou konprann? Li touche yon 2000 dola ameriken chak mwa la, yon 3000 dola ameriken chak mwa. Epi l voye nan kòb sa, li gentan gen mwatye kòb sa pou Ayisyen k ap viv Ayiti, fanmi li Ayiti. Ti rès la pou l met rad pafin e retounen travay ankò, peye kay epi that's seven. Se sa lavi. Hein? Gen anpil sektè daktivite an Ayiti k ap gaspiye. Pandansetan gen anpil, hein, domèn daktivite ki poko menm gen mèt, yo poko jwenn moun ki pou entegre ladan yo. Ayiti se yon peyi ou fè kòb tout jan, ou fè kòb nan pèch, ou fè kòb nan elvaj, ou fè kòb nan tout bagay. E tè la fètil gras a Dye. Sitiyasyon nou wè Ayiti ap travèse la, li te travèse sitiyasyon ki ankò pli difisil wi, ke jan nou wè l la la. Sa vle di sa n ap gade la a te gen ki te pi rèd toujou. Men moun nan epòk yo, yo te fè yon revolisyon, yo te survécu. Ann pran egzanp, e dans les années 1900, ok, e nan epòk te gen, te gen okipasyon amerikèn. Se yon epòk ki te trè difisil pou Ayiti, wi. Èske nou imajine sa? Men tout ekriven nan epòk yo, tout chantè nan epòk yo, tout atis, tout vedèt, tout komedyen yo, yo te met tèt yo ansanm, yo te fè yon mouvman ki te rele Ayisyanizasyon. Hein? Yo te rele l Afrikanism. Mouvman sa se li menm ki ta pral chanbarde okipasyon amerikèn nan. Se li menm ki te lakoz yo pati, yo pran lafwit. Men w imajine w, si tout moun poutèt yon ti okipasyon amerikèn, yo te kouri, yo te lage tout sa yo gen, yo vann tout sa yo gen, y al Sendomeng, y al dis, y al dat. Jounen jodi a, kote n t ap ye? Fòk toujou gen de moun ki sakrifye yo. Donk, wè, wè, wè ki sa k rive la? Nou pa prè pou nou sakrifye vi nou pou Ayiti pran libète l. Nou pa prè pou nou sakrifye vi nou pou nou retire Ayiti anba grif vòlè malfektè. Oke? Donk, nou fè lach, n al nan yon lòt peyi. Donk, nou sove vi nou. Pase nou di, lè nou Brezil, gang pap vin tiye nou bagay. Men kounya la, si w fin rive Brezil, ou retire tèt ou anba gang, ou retire tèt ou anba move lavi, anba nèg a zam, anba politisyen magouyè. Men kounya lè w rive Brezil, ou pa ka ase enbesil pou al pran yon bato pou w antre Ozetazini epi kounya la pou bato a chavire, epi pou reken manje w. Donk ou me, kijan yo rele sa? An kreyòl yo rele sa meyè pou Lafrans. Ou renmen tout, ou pèdi tout. Donk olye m fè reken manje m mwen menm, prefere m pran zam, m di m pral kraze Vilaj de Dye. M antre, m fè yo tiye m pito, la m mouri brav. M mouri brav, m pa mouri lach. Mwen imajine w, lè w fui sitiyasyon peyi w, w al pran bato pou antre Etazini, w al pran, pandan w ap tranzite nan plizyè peyi, epi yon bato koule avè w, ou mouri reken manje w. Ou mouri lach, paske la a w ap gade w k ap mouri, k ap nwaye nan yon dlo tout fanmi w Ayiti, ou mouri kèt. Gade yon imilyasyon, gade yon endinyasyon. Ou lach. Sa pakèt lach k ap fè bagay lach. Mezanmi, aprann apresye sa nou gen lakay nou. Aprann apresye valè nou, aprann apresye kilti nou, orijin nou, istwa nou. Aprann konn kiyès nou ye, aprann konn ki valè resous nou gen an Ayiti. Aprann konn kisa nou genyen lakay nou. E m panse se konsa n ap vin yon, n ap vin Ayisyen tout bon. E apati de la, n ap genyen menm desten de grandè ke n te toujou genyen an. Donk lè n ap fè bagay sa yo, nou pa gran, nou piti. M vle pou nou gran. Donk mezanmi, an nou fè yon fason pou, yon fason. An nou gade, an nou kreye yon mwayen aske pou bagay sa yo pa repete ankò. M pa vle bagay sa yo repete. Donk m fèmen parantèz la pou jodi a. M panse ke se tout mesaj sa ke m te pote pou nou. Abòne nou ak chanèl YouTube mwen an. Like, pataje, kòmante, n ap gen pou n rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Se zanmi pa nou an Designsky, mèsi, a la pwochèn.